Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade ti bout videyo sa. Jodi a m pou pote yon nouvo bagay sou chèn nan. Jodi a m pral fè yon reyaksyon. Yes, yon reyaksyon. Men anvan nou kòmanse videyo an, byenvini ak chak grenn moun k ap gade ti videyo sa. Si se premye fwa w ap gade li, byenvini ma chérie. M kontan genyen, m kontan wè w la. Pa bliye ban m yon like, pa bliye abòne ak chanèl lan pou pi bèl videyo lè m lage yo. Pa bliye peze ti klòch lan pou nou pa rate lè m poste yon videyo. Epi tou pa bliye share, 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 share avèk fanmi w, zanmi w, manman w, sè w, frè w, madanm ou, tout moun nèt, share li. Jodi an la, m vle fè yon reyaksyon de Wendy. Aktyèlman la, bagay sa nan tout nèt lan nèt kote moun ap pale de Wendy, Wendy malad, bagay sa yo. Bagay sa fè m tris anpil paske m renmen Wendy anpil depi lè li soti an, m toujou tankou ap tande mizik li, bagay sa yo, m ka di se li menm ki fè m renmen rap kreyòl. Men la m pral montre nou yon ti pati de sa k te pase. Jan nou wè an, yo te nan kanpe, apre sa, pandan yo t ap tann avyon an, Wendy annik di konsa, li pral jwenn manman li epitou li pete kouri. Sa fè m sezi anpil. M poko konnen kisa li genyen menm, men m konnen li malad. Daprè nan tout information mwen jwenn, yo di konsa Wendy malad pou kèlke tan la, li te gen pou l fè yon tour, yon tour pou l al vwayaje, pou l al pèfòme, tankou pou l fè rap li, bagay sa yo, pwogram li, li pa fè yo. Sa fè m tris anpil, m pa t janm konn bagay sa. Wi, m swiv Wendy, men m pa t janm kòmsi konnen ke li te grav konsa. Sa fè m mal anpil. M di pou, m di Bondye mèsi ke Chichi nan vi Wendy paske Chichi se yon fanm ki, m ka di konsa, li yon fanm vanyan paske li kanpe avèk Wendy, tankou li bay Wendy fòs nan sa m wè la. Dayè yo pa janm afiche yo nan kin rezo sosyal like Instagram, Facebook, anyen. Men jan m wè li kanpe avèk Wendy an, ou wè li sanble yon moun ki vrèman bay Wendy tout li menm, ki pare pou l avèk Wendy avèk tout kè li. Epi tou li renmen Wendy avèk tout kè li. Li moutre w ke kòmsi menm lè Wendy ta va gen yon pwoblèm la, l ap kanpe avè li, djanm djanm. E konsa pou l ye. Sa fè m tris anpil paske m pa t panse kòmsi li te konsa, tankou li te grav konsa. M ap priye Bondye ke tout bagay ta va anfòm pou yo, pou Wendy tou, pou l ka geri byen vit. Epi tou m ap mande pou nou ede yo priye tou, pou King lan ka vini pi djanm jan l te ye an. Pou tout bagay sa, se yon ti moman li ye nan lavi yo, pou sa ka just, pou li ka refè epi tou tout bagay anfòm. Mwen menm, pou m byen di nou, m se yon moun ki kapon anpil. Si m te nan plas Chichi, m t ap rele anmwe, paske m se yon moun ki kapon anpil. M toujou try pou m mete, tankou jan m konn di, pou m mete fanm sou mwen, men gen nan pozisyon ou ye, ou p ap konn sa pou fè. E rele w ap rele anmwe, tankou lè m ta va wè sa, tankou m te ka, anyways, m pa nan plas li, m pa konnen. Mwen, men, m ap just panse kòmsi jan m konn react nan fason, m te ka kouri, m ap rele anmwe, m ap di yon moun vin ede m, vin ede m. Men nou wè li rete byen kalm, li kalme li, l ap di tout moun poze yo, poze yo, relax, tout bagay ok. Kòmsi jès li fè avèk men li, ou wè se sa l ap fè. Mwen menm m t ap rele anmwe, m pa t ap konnen sa pou m fè, paske m se yon moun ki kapon anpil, epi tou, lè yon bagay konsa rive, tankou lè yon bagay grav pase m, m pa konn kisa pou m fè nan moman an, se lè li fin pase, m ka di konsa, oh, men sa pou m te fè, men sa pou m te fè. Men nou wè Chichi se yon fanm vanyan, li gen fanm nan fanm li, tankou menm lè, tankou sa Wendy genyen an, m pa konnen. Ou wè li kanpe avèk Wendy epi tou, ou konprann, li mete pye li, li la avèk Wendy, li bay tankou li se yon poto mitan pou li. Ya, m renmen sa, sa fè m, tankou sa vin fè m renmen Chichi plis. Epi tou sa sèvi yon egzanp pou moun k ap swiv moun ki nan relasyon sou rezo sosyal yo. Paske anpil nan yo pa montre nou kòmsi si gen yon bagay, tankou men kijan pou ye avèk mari oubyen madanm ou. Kòm se pa li menm ki te poste li, se yon lòt moun ki poste li, men sa montre w ki jan de fanm li ye. Sa vin fè anpil moun sou Facebook, gason yo k ap di konsa yo bezwen yon fi kòm Chichi. M ap li sa, m t ap li sa maten an, kounye a la, m di, wow, ou wè tout moun apresye sa Chichi ap fè an pou Wendy. Lè m wè ti bout videyo sa kote yo te nan airport lan, epi tou misye annik pete li kouri an, m sezi. M gade l menm 5 a 6 fwa. M ap poze tèt mwen kesyon, kisa Wendy genyen ki fè l konsa? Tankou, kisa k genyen? Kounye a m kòmanse ap fè rechèch, m ale sou paj Wendy. Pou m vrèman di nou, m gen anpil tan depi m pa tcheke rezo sosyo, e sa k pase an la ki fè m moute sou Instagram, Facebook pou m konnen kisa k ap pase an. Poko gen yon moun ki poko di kisa Wendy genyen menm, men m jis vle pou m kenbe li nan priyè m, pou m priye pou Chichi, pou Bondye ba li fòs, plis fòs ke sa l genyen an kounye a, epi tou pou nou ede yo priye pou Bondye ka geri Wendy byen vit. Ok guys, sa fè m tris anpil, menm kriye m te anvi kriye, paske m se yon moun konsa, depi mwen, m pa renmen tande move nouvèl, tankou m toujou ta renmen tande bon bagay, bon pawòl, ou konprann? Men, m te jis vle fè ti videyo sa, pou m pale avèk nou, pou m ban nou reyaksyon m. Ok guys, pa bliye pataje avèk fanmi w, zanmi w, sè w, kouzin ou, epi tou, m a wè nou yon lòt pwochèn fwa. Pa bliye priye pou King lan, priye pou Queen nan, tande? Mwen renmen nou anpil. Mèsi paske nou te gade videyo an. N a wè ankò. Ciao. Bye.